Bonjou, bonswa tout moun. Sa pral depan de a kilè oubyen ki kote w ap gade videyo nou yo. Byenvini yon lòt fwa sou chanèl la. Ou menm ki pat ko abòne, se bon okazyon pou fè sa. Pa neglije abòne avèk nou pou w ka jwenn tout videyo n ap lage nou yo. Ou menm tou ki te abòne deja, nou di w mèsi. Silvouplè, ede nou pataje videyo yo, kòmante, like. Jodi a, nou vin nan jaden ankò. Nou konnen Plèn Kanperen se bèl plèn nan sezon sa ki ba w bèl jaden. Jodi a nou vin rankontre avèk Christella Leroy. Christella Leroy pa nouvèl sou chanèl la, nou konnen Christella Leroy, li te se jèn demwazèl sa ki t ap plante, ki t ap plante zonyon ke n te vin rankontre avè, ki te jèn fi sa ki te fini etid klasik li, ki te konpoze EPSAK ki pa t reyisi men ki renmen agwonomi, ki panko ka al nan agwonomi, ki deside travay tè pou l ede tèt li, pou l ede fanmi li. Jodi a, nou pral rankontre avè l, nou pral wè kòman jaden zonyon an ye, ansanm avè w, li pral di nou ki ansanm de pwosesis ke l fè pou l rive la nan jaden zonyon pa l la. Ann ale, nou pral rankontre ak Christella Leroy. Nou rive nan kò lakay ou la, kòman w ye? Konnen nou la, nou poze, n ap frape. N ap frape, n ap frape. Kòm nou kapab konstate, zanmi entènot yo konnen deja. E bon, pou moun ki pa t ko konnen yo, di non, di yo kòman w rele non. Bon, non pa m se Christella Leroy, m te fè yon videyo deja kote m t ap plante zonyon an, jodi a nou retounen vin gade bèl jaden. Egzakteman, mwen mennen fanatik yo vin gade jaden zonyon Christella Leroy a, men nan ki nivo ke li ye. E ou menm ki pa t ko abòne, pa neglije fè sa. Rete sou tout videyo a pou ka jwenn tout videyo a, pou ka gade tout sa k pase, kòman jaden an fè rive nan nivo ke l ye la. Nou p ap bliye voye yon gwo kout chapo pou ou menm mesye Ebal Kouachi. Chapo ba pou ou frè m. Ebyen, Christella Leroy, monchè, se avèk anpil plezi nou tounen nan jaden zonyon w lan. Ba nou gon ti mo ou te di nou p ap janm bliye, ou plis renmen travay kole kò bò kote gason ke fi yo, paske medam yo, yo plis kwè nan woz lezong, yo plis kwè nan rete nan telefòn, men ou menm ou kwè nan travay ou. Bon, ann al di, kòman w wè jaden w lan la, ki satisfaksyon w genyen lè w ap gade jaden w lan jounen jodi a? Bon, jodi a la, m te di fòk m te remèsye kèk moun ki te rele m, ki te ban m ankourajman pou travay ke m ap fè a, but m santi m satisfè lè yo rele m, e m santi m byen tou lè moun yo rele m, y ap felisite m de travay mwen. Ok, ok. Bon, pou m pale de satisfaksyon de jaden an, jaden an m santi m prèske satisfè, m poko fin satisfè nèt paske gen kèk ti bagay m wè l poko ban mwen. Sa vle di m ap veye dada l pou m wè si l kòmanse fè grenn. M wè l poko ban m grenn nan, Ok, ou twò cho Christella. M panse ke l ap vini, l ap vini. Ya, m panse ke la jaden an, li, èske ou ka di moun yo, bon, nan konbyen tan ou gen jaden w lan rive nan nivo ke l ye la, lè w te pike l avèk jounen jodi kote w ye la? Bon, nou ka gen anviwon yon mwa. Anviwon mwa, sa vle di nan anviwon mwa jaden zonyon an, li rive nan nivo ke l ye la, e m wè jaden w bèl Christella Leroy, di moun yo non ki kòman w fè pou fè jaden w lan bèl konsa? Bon. Kisa w fè ladan an? Bon, pou nou te kòmanse, apre 8 jou lè nou te fin pike l la, nou te pase yon ti dlo epi nou voye yon 2 sak angrè ladan li epi nou sakle l. Ah bon, ok, ok. Apre 15 jou ankò, nou tounen reba l pwodui, nou sou dezyèm sèkle, talè la nou pral sou twazyèm sakle la. Ah bon? Lè w gade byen, w wè l fèk sèkle. Men m wè l fèk sakle la, m wè l tou pwòp pou nou pral resakle l ankò. Wi, menm mouye l poko mouye. Lè w sèkle l plis li pa gen raje, w ap jwenn plis benefis ladan. Plis randman. Ok, Christella Leroy, sa vle di, an fonksyon de sa w di m la, w gen anpil teknik pou travay tè, on dirè w, men. Jaden zonyon pa w la, ou di ou mete 2 sak angrè ladan l, se. Nan premye, 2 nan dezyèm nan, sa vle di gentan gen 4 sak angrè ladan l. Oh, sa vle di jaden w lan la gentan 4 sak angrè. 4 sak angrè. Si n ap evalye, nou konnen sak angrè a ka vann nan anviwon 1500 dola. Pou angrè a sèlman, ou gentan mete anviwon 6000 dola atè a la. 6000 dola deyò. E m pa pè paske m mete 6000 dola deyò, paske m pa ka pa rantre 6000 dola. Malgre jaden an e sosye li ye, m ap rantre kòb pa m nan. Ok, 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 Christella. Men jaden an lan m wè l mande mouye la, bon, sa k pase? Bon, ou konnen, sa k fè nou poko mouye l, nou apèn fin sèkle l. Ok, ok. Sa vle di, yè pou m te mouye li, yo te koupe kanal la, e bon, yo lage kanal la jodi a, demen si Dye vle m ap mouye l. Ok, ok. N ap di zanmi entènot yo ke Christella Leroy n ap gade la, l se yon jèn fi. Li kwè nan travay tè. E li travay la, li mete angrè chimik nan jaden l lan. Men li te eksplike nou deja poukisa se ak angrè chimik li sèvi, paske li, pou li menm, angrè òganik lan, li pran twòp tan pou l prepare. Wi. Men, li te kapab sèvi ak angrè òganik si l te kapab prepare. Jwenn li tou prepare. Èske pa ta gen yon òganizasyon kèlkonk oubyen yon antite moun ki t ap rete la pou fè angrè òganik pou vann pa ti sak bay peyizan yo, pou peyizan yo jwenn pou yo plante? Paske nou konnen lè moun yo plante bio a, li pi bon pou sante nou. Men malerezman, nou pa ka plante bio, kòm nou te poze pwoblèm nan deja. Wi. E lè w plante bio, li, jaden an fè mwens, ba w mwens randman, Wi. ò w al vann li sou menm mache avèk moun ki plante chimik la, ki pral ba l plis randman. Oblije sèvi ak chimik la. Oblije sèvi ak chimik la. Christella Leroy, èske la ou sot di m gwo bagay tou, mwen fò m fè yon ti tounen sou li tou kout, zanmi entènot. Christella Leroy te vle, te gentan, te vle remèsye moun ki te rele l, ba l yon konsèy kèlkonk, ki te ba l mo dankourajman, men li pa site non okenn moun. M panse ke ou menm ki te rele Christella Leroy, ki te ba l yon mo dankourajman kèlkonk, pou rezon de konfidansyalite, ki pa chwazi site non w, m panse w jwenn love la nan men Christella Leroy, li voye salye w sou videyo sa, li voye remèsye w, pou l di w chapo ba pou ou. Ebyen, Christella Leroy, nou nan yon mwa la, men konbyen tan w rete pou zonyon w lan, jaden zonyon w lan prè? Bon, nan anviwon 2 mwa paske m renmen lè l byen pare. Ok, ok. M renmen lè l byen pare paske lè l mwens pare a, depi l fè 2, 3 jou li pa vann, li pouri. Ok. Men depi l byen pare, m pa pè pou li, depi m lage l nan yon tè ki pa, nan yon espas ki pa sire, m panse l ap ban m kantite tan m vle fè a, jis pou m ka rantre kòb m depanse deja. Ok, men Christella, ki plan w avèk, bon, ki plan w avèk lajan zonyon sa ke ou pral fè a? Kisa w konte fè ak lajan sa? Paske konnen w se yon moun ki gen anpil rèv, rèv ou yo anpil. Se vre rèv ou yo anpil, men lajan pral p ap ka reponn a tout rèv ou yo. Men ki plan ou genyen ak lajan sa? Bon, lajan zonyon an gentan gen yon gwo plan sou do l paske mwen gentan simen bètrav e avè l m pral fè bètrav la e ladan l tou m pral kòmanse peye a dèt m te prete nan Kapozak la. Ok, ou te gen dèt vre, men mwen jaden pa w la pare tou Christella, vann jaden pa w la, zanmi entènot yo, Christella vann jaden pwa, li rekòlte pwa, li pa vin di nou li rekòlte pwa. Non, m poko vann pwa, pwa nou apèn rache l, e jodi a nou rache pwa, nou poko. Ok, ou poko vann pwa. M poko vann pwa. An jan ou ye la, sa vle di ou gon rekòt ki nan depo la. Nan depo. Jèn fi k ap gade videyo sa a, mezanmi, pa rete gade sou kont paran, pa rete gade sou kont yon moun nou genyen ki pou lonje men ban nou sèlman, ann aprann kreye. Kreye yon bagay pou nou fè, pou nou kapab fè de twa goud pou kont nou. Itilize modèl Christella Leroy pou nou kapab sove tèt nou. Li se yon modèl pou tout jèn fi k ap gade videyo a la, ou menm ki gen paran w ki gendwa pa gen ase mwayen pou l jere w jan l dwe jere w, pa fè sa k pa sa. Swiv Christella Leroy. Si w gen ti moso tè, fè jaden. Si w pa gen ti moso tè pou fè jaden, degaje w rantre la, voye kò w nan lari a, al fè ti biznis pou fè kòb, pou w fonksyone. Men Christella Leroy, mwen estime ke ou gen plizyè pye fèy epina kòm mwen kapab wè nan jaden zonyon w lan. Men poukisa w kite fèy epina sa yo? Bon, ou konnen, nan plèn nan nou pa renmen manje fèy fennen. Ok. Depi gen de pye fèy, nou oblije kite yo. Si n bezwen fè yon ti manje, nou vin nan jaden nou, nou kase fèy, n al manje fèy. Jis pou n pa al manje fèy k ap pase mizè sou mache yo. Wololo, Christella m panse w mete dlo nan bouch moun ki andeyò yo oubyen ki ap viv Pòtoprens ki pa jwenn bon fèy ki fèk sot nan jaden pou manje. Christella, Christella di li pa manje fèy fini, fèy pou l manje a, fò l apèn sot nan tè a. Apèn sot nan jaden. Sa se orijinalite ki genyen nan plèn Kanperen mezanmi e nou manje bagay yo fre, nou manje bagay yo e san yo pa pase mizè. Ou menm ki ta ki lwen, ki ta renmen e ki renmen agrikilti, ou mèt pran Kanperen an swa, gen anpil kreyatè ki kreye kontni sou kesyon jaden nan Kanperen. Al gade tout videyo sa yo, w ap wè ke Kanperen se yon kote ki rich anpil, anpil, anpil. E ou kapab tou gade videyo pou aprann fè jaden menm si w pa Kanperen, kote w ye a, ou kapab fè jaden la. Pa vre, Christella? Wi. Menm nan lakou lakay ou, ou ka fè ti jaden. Depi w gen tè a sèlman. Bon, m pa menm bezwen di depi w gen tè a, menm nan bokit ki vèt, si w mete tè la, ou ka fè jaden, ou ka plante ti epina, ou ka plante piman, ou ka plante pwavwon, tomat, menm nan ti bokit. Sa vle di depi w vle fè jaden, ou gen panse a nan tèt ou, ou vle oryante l avèk yon ti bokit tè, yon ti kivèt tè, ou plante ladan l, w ap rekòlte kanmenm. Christella Leroy toujou gen yon mesaj fò l ap voye pou nou. Sa Christella Leroy ap pale de jaden hors sol. Avèk nenpòt resipyan ou gen lakay ou, depi ou plen l tè, ou mete yon pye jaden ladan l, ou pran swen l, w ap jwenn yon bagay kèlkonk. Ou menm k ap gad videyo sa, swa ki aletranje, e k ap gade videyo nou jounen jodi a, Christella Leroy ba w sa kòm konsèy, ou gen yon vye bokit lakay ou ki kraze, ki pa bon, pa jete l. Plen l tè, mete yon pye jaden, chache yon pye jaden mete ladan l, w ap jwenn kichòy. Paske m sonje gen yon fanatik ki te di nou nan yon videyo ke n te fè, li te voye, mwen menm pèsonèlman, li te kòmante, kòmantè a te enterese m anpil, se sa k fè trè souvan lè m ap fè yon videyo, m renmen site kòmantè sa a. Li di latè pa janm chich avèk mèt li. Non, l pa janm chich avèk mèt li. Sa vle di depi w mete yon bagay nan latè kanmenm, l ap ba w yon bagay tou. Sèl si w pa pran swen l. Men depi w pran swen l, l ap ba w yon bagay. Ok, Christella Leroy. Depi w bezwen genyen, fòk ou envesti tou. Fòk ou envesti. Men depi w pa envesti, ou p ap janm ka genyen. Ou p ap janm ka genyen. Sa vle di, pou moun genyen, fò w envesti. Fò w envesti. La, m kwè la, kounye a, nan peryòd w ap envesti la. M ap envesti la. E w espere yon jou w ap genyen. M ap genyen, m ap genyen. M ap rantre yo. Ok, Christella, bon, monchè, e mwen wè ke plan zonyon lan tou, li prèske pare. Talè n ap mennen fanatik la al wè plan zonyon an, men plan zonyon an, nou estime ke li te sipoze pi bèl. Wi, sa k pase? Lè n rive ladan, n a pale sa. Ok, ok, pa gen pwoblèm. N a pale sa. Men an atandan, ann fè moun yo, ann fè moun yo wè jaden zonyon Christella ki pa, k ap monte mòn, kòm granmoun yo kapab di. Men Christella, wi. Èske pandan w ap travay la la, nan jaden sa ke w ap fè, èske trè souvan ou jwenn moun ki pase ba w ti konsèy, ki di w men kijan w dwe fè l? Bon, pou moun nan zòn mwen, se pa anpil. Gen anpil ladan yo, tankòm jèn fi ki fini lekòl ansanm avè m yo, yo di m sa pa travay mwen. Yo toujou ap di m sa pa travay mwen, men sa, lè yo di l nan zòrèy goch la, l tou pase l al nan dwat la, l vole. Li pase l ale. Sa vle di e pa li ki nan tèt mwen, sa vle di sa ki nan tèt mwen an, se li m ap fè. Ok, ok. Lè moun nan di m sa pa travay mwen antanke yon filozòf, mwen e kòmsi li hors sujet pou mwen menm. Paske mwen menm, yon filozòf pa vle di fòk se sou biwo w ap travay. Mwen menm, filozofi a, m di w, tout moun filozòf nan sa w konnen. Ok. Tout moun filozòf nan sa w konnen. E pa sèlman lè w lekòl ou filozòf. E pa sèlman lè w lekòl. Tankòm la, mwen menm filozòf nan jaden an. Gen moun ki filozòf nan elvaj. Sa vle di filozofi a pa sèlman lè w chita sou ban lekòl. Mwen menm, mwen wè tout moun k ap di m, yon filozòf pa dwe travay tè, kòmsi mwen, pou mwen menm, ou p ap viv. Paske nan kilti, sitou pou agrikòl, mwen menm m kwè ladan, e ladan l tou m ap rive kanmenm. Ok, Christella Leroy k ap pale konsa, se pa paske l pa fini etid klasik li. Li fè filo menm jan avèk tout moun, men li tounen, li di nou ke filozòf la se nan sa ke w ap fè a ou dwe mete l an èv, mete l an aplikasyon. E m panse ke Agrikilti lakay nou bezwen anpil tèt konsa. Anpil moun ki panse byen pou nou, pou nou kapab mete peyi a sou yon ray, sou yon lòt ray. Paske nou konnen Ayiti se yon peyi ki esansyèlman agrikòl, yon peyi kote tout sa k ap fèt ladan l dekoule de lagrikilti, ekonomi nou derive de lagrikilti, men se yon pati nan sosyete a ke yo neglije anpil moun k ap travay tè yo. Kisa w kapab di nan sa ou menm Christella Leroy? Bon, ou konnen. Si tout fwa ke yon moun ap travay tè, li pa mete objektif, e te kòm yon moun ki di li pral fè kay. Ok. Ou di ou pral fè kay la, men ou pa janm chèche achte sab, ou pa janm chèche achte siman, tou sa pou kòmanse, ou pa janm fè sòl la. Men ou pa ka fè kay la san sòl. Ok. Si ou bezwen fè kay la, m panse fòk ou fè sòl la e de menm pou travay tè a. Si ou bezwen travay tè, menm si ou pa gen tè, depi ou achte semans lan, ou simen l, w ap jwenn yon moun ki fè w favè tè a, li mèt se delo. Nan konsa w ap rantre kòb. Konsa w ap fè ti pa ti pa, egzakteman. Christella Leroy se yon fanm kourajez, li gen anpil kouraj pou li lite e l kwè nan travay, se sa se youn nan pati m renmen lakay li anpil, li kwè nan sa l ap fè a, l kwè nan travay tè e l kwè avèk travay tè a l kapab rive sa ke l vle a. E Christella nou konnen rèv ou se te rive agwonòm. Wi, wi, wi. Pou te ka sèvi e pou te kapab sèvi kominote a, pou te kapab sèvi peyizan yo, ede yo nan travay tè. Men kounye a, èske rèv sa a toujou, li toujou de miz? Wi, li toujou de miz paske pou le moman, mwen simen zonyon, bètrav la, se pou m ka kòmanse rantre ti kòb apre dèt la, pou m kòmanse sanble pou m al enskri nan yon fakilte. Ok. Sa vle di, la tout sa w ap fè la, malgre w gen dèt la, men w toujou kenbe sa nan may ou, ou ta toujou renmen fè agwonomi. Wi. Wololoy. Christelle, monchè, mwen menm se toujou, se toujou chapo, se toujou chapo ba devan non w, chak fwa m ap pale de Christella Leroy, se toujou chapo ba devan non w, e mwen estime se pa mwen sèl ki mete chapo ba devan non w, non sèlman m met chapo ba devan non w, men fanatik yo tou, yo montre m ke yo mete chapo ba devan non w, paske yo montre m ke yo gade videyo w yo, yo kòmante anpil, yo voye anpil like pou ou, yo voye ke fanatik yo montre nou ke yo renmen travay ke w ap fè a, e si gen yon mo ou te kapab voye pou fanatik yo, kisa l t ap ye? Bon, mo m t ap voye pou fanatik mwen yo, e kòm mo dankourajman toujou, pase m ap ankouraje nou al abòne, pataje, kontinye like, kòmante, paske se konsa n ap ede m avanse. E konsa tou, lè nou pataje li, anpil lòt moun ap wè l, nan konsa anpil moun ap vin konnen Christella se yon fiti agwonòm. Se sa m renmen nan Christella Leroy, li menm, li toujou mete objektif li yon sèl kote, yon sèl kote li prale, se nan agwonòmi li prale. E sa se bagay yon fanm ki gen kouray. Men Christelle, e nou kapab di ke peyi a, jan l ap dewoule la, pa rapò a konjonkti politik peyi nou, e èske ou pa gen okenn dout oubyen krentif nan tèt ou pou jaden sa ke w ap fè a, pou mache ke ou pral vann li, paske nou konnen ke peyi a, li gen yon, nou sou move pant sou kesyon sekirite. Bon, m pa gen okenn dout. Dout ke m te ka gen, se lè m mache nan tout plèn nan kote ki fè jaden yo, m wè yo plis plante pwawo ke zonyon. La a, m gen objektif nan tèt mwen, zonyon ap vann kanmenm. Ok, ok. Zonyon ap vann kanmenm, gen mwens zonyon ki plante. Ok. Si toutfwa pa gen anpil, menm si mache a pa fin twò bon paske Pòtoprens pa ouvri, wout Pòtoprens lan li bloke, men kanmenm, ti sa ki genyen yo ap vann kanmenm avèk ti machann popilè yo, ti machann ki nan zòn nou, y ap fè nou vann kanmenm. Ok. La nou pa ka pèdi, nou pa ka mete yon dout. Nou pa ka mete dout. La Christella Leroy, e m sonje nan premye videyo nou te fè a, ou te gentan nan anviwon 50 000 goud depans pou jaden ke w fè la. Men aprè sa la nan videyo nou fè jodi a, pou pwodui sèlman gentan mete 6000 dola sou li. Wi. Ki se 30 000 goud, ki vin fè 80 000 goud. E kòman w sakle jaden an? Kòman w fè pou sakle l? Bon, pou nou sakle, pou premye sakle a, mwen te fè menm mesye ki t ap ede m plante yo, mwen te fè yo ede m sakle, mwen te fè manje, fè gwo konkou, apre sa mwen t al ede yo tou. Men pou dezyèm sèkle lan la, se peye mwen peye akoz m te gon ti malalèz, m te gon vant fè mal ki t ap domine m, mwen te oblije peye sakle l pou raje pa gentan moute sou li. Ok, ok, Christella. Men, zonyon, jaden zonyon sa, ou pa fite li, ou pa ba l èbisid, e pa èbisid non, ensektisid, paske nou konnen zonyon yo trè souvan yo konn gen cheni k ap manje yo, men mwen zonyon lan li rete byen pwòp, pa gen, m pa wè cheni. Jodi a fè 3 jou tou depi nou flite li avèk ensektisid. Ok, men ki ensektisid ou ba li la? Ak kisa ou flite l? Di fanatik yo non pou yo ka konnen, si y ap fè jaden zonyon yo menm tou pou yo kapab itilize menm ensektisid la, paske l bon pou cheni, paske mwen m pa jwenn cheni la. Bon, pou flite lan, se papa m ki te fè l pou mwen, ou konnen m te gen yon malalèz, bon, m pa ka di w ki pwodui egzakteman li te flite l. Ok, men ou menm si ou gen yon pwodui ou te kapab konseye fanatik yo pou yo flite, kisa l t ap ye? Paske se vre, yè oubyen avan yè papa w te flite pou ou, men e pa premye fwa w plante zonyon, pa vre? Non, pa premye fwa non, men se toujou papa m ki flite pou mwen. Ah, ok, ok. Sa vle di papa w li menm li la? Wi, sa vle di papa w pa lage w pou kont ou? Li pa lage m pou kò m. Se li ki toujou flite pou mwen paske li pa vle m leve ponp lan. Ok, ok. Chak lè m toujou ap eseye pou m vin flite, li pa dakò, li di ponp lan twò lou pou mwen. Ok, ok. Sa vle di, ou menm paran k ap gade videyo Christella Leroy, m panse an deyò de Christella Leroy ki ap fè yon bèl travay, men li jwenn kèk yon ti sipò tou, paske li jwenn sipò paran l, paran l ede l nan sans ke yo kapab. Se vre yo gendwa pa gen lajan pou yo ba li, se vre yo gendwa pa ka voye l al etidye sa l vle etidye a, men kanmenm pa rapò a travay li, yo soutni l nan jan yo kapab, w ap wè ke papa l ede l nan kesyon jaden l. Sa vle di ou menm tou ki gen yon pitit ki vle fè yon efò kèlkonk, se vre ou gendwa pa gen lajan pou ba l, men toujou pran le swen pou w ede l nan mwayen ke ou kapab, nan fason ke ou kapab. Ebyen, Christella Leroy, zonyon an, mesi men m travay wi. Wi, ou travay anpil, ou travay anpil. Ebyen, m panse la, zanmi entènot, si m travay tout travay sa nan jaden Christella Leroy, m panse Christella gen yon dèt, li dwe m, li gen yon dèt anvè mwen. Wi, mwen gen yon dèt anvè ou. Ou konnen, depi ou pa la lè jaden an ap sakle, y ap toujou ba w bouden, y ap toujou kite ti pye raje kanmenm. Si toutfwa ou la, ou ka obsève, men depi ou pa la. Dèyè do, yo toujou di, dèyè do e nan Ginen. Ok, dèyè do e nan Ginen, la, se sa k ou jwenn tout ti raje sa yo la. Se la lè w men nou panse ke jwenn moun nan, li pa yon bagay ki osi fasil isit nan Kanperen la, nou nan chantiy, nan basyon agrikilti la. Pafwa ou konn ak lajan nan men w, ou pa ka jwenn moun pou sakle, men si w jwenn moun pou fè sa pou ou, an nou di Bondye mèsi paske jwenn moun pa yon bagay ki twò, Li pa fasil non. Ki twò fasil. Se sa k fè, nou ankouraje tout moun, mezanmi, mete men fason ke ou kapab. Ou gen dwa pa an Ayiti, se vre. Ou gen dwa aleksteryè, ou deyò peyi a. Ou gen dwa gen yon ti fanmi w an Ayiti ki la k ap viv, men ki te gen dwa anvi travay latè. Ou gen dwa pa la pou sipòte l sikolojikman, men ekonomikman, gade sa w ka fè pou ti fanmi sa. Paske ou pa konn kisa, kòman w ede l, nenpòt jan w ede l, ou pa konn ki kantite byen ke w fè pou li. Gade Christella Leroy, lefè ke paran l, papa l sèlman flite jaden l lan pou li, sa gentan yon gwo soulajman, paske papa l pa vle l leve awozwa yo, paske ponp yo, paske ponp lan li twò lou. Ebyen, Christelle, monchè, jaden w lan li ban m, gon yon mo moun yo konn itilize wi, pou yo pale konsa, yo konn di, jaden an ban m zizirit. Paske m rive nan jaden an la, li ban m gou, mwen pa anvi ale, paske mwen menm m santi m ta rete nan jaden zonyon sa nèt, pou m te kapab rete la pou m wè kòman jaden ap evolye, men nou pwomèt fanatik Andy le Patriote yo ke tanzantan, avan jaden an rekòlte, li mèt lè jaden an mete grenn, paske se yon bagay lè l ap mete grenn ki bèl anpil. M ap di zanmi fanatik yo ke. E m panse ke lè l ap mete grenn, m ap envite w vin nan jaden an. Ya, m espere vin nan jaden pou m vin moutre yo, paske se yon bagay ki bèl anpil lè l ap mete grenn, paske Mwen mèt wè li anba tè a, zanmi m yo, se anwo tè a l pral donnen. Sa a se petèt si w pa t ko konn sa m di w sa. Ou mèt wè ou te sèkle l ou ba l tè, lè pou l donnen l pral donnen anwo tè a. E lè sa a, mwen espere ke m prezan. Bondye ban m lavi pou m fè w viv bèl evènman sa a, pou m montre w kòman zonyon an li chita sou tè a, li byen bèl, Epi, w ap wè l alèz, se tankou se yon jaden, li poko rekòlte men l devan je w la. Sa vre, Tela? Wi, wi, wi. Men Tela. Depi nan nivo sa, kòmsi w wè l, li ba w sant pare a. Wi, wi. Men Tela, si gen yon bagay ou pè nan jaden an la, paske nou estime ke jaden an bèl. Sa vle di, ou pa gen gwo dout ankò pa rapò a jaden an, paske si jaden an nan nivo sa l bèl konsa, asireman ou gen yon gwo espwa. Men si gen yon bagay ke w pè nan moman sa, kisa l ye? Sa m plis pè se kanal la. Mwen pa ta renmen okenn moun fè m mal pou yo ta ouvri tèt kanal pa m nan pou antre nan zòn nan. Paske si dlo a antre ladan l twòp, m ap pèdi l. Ok, sa mande, kounye la sa mande ou menm tanzantan tou pou nan jaden pou vin vizite. Tanzantan m vini, m oblije esklav jaden an. M pase plis tan nan raje a. Ok, Christella, m panse Christella gen yon sèl bagay ke l pè, se ta kanal, men pa kanal sèlman, e si lapli plede tonbe? Bon, lapli a nan moman nou tèlman bezwen l la, li te mèt ban m 3 grenn sèlman nan tèt zòn nan la, m ap satisfè. Oh, sa vle di lapli gen kèk jou l pa tonbe. Lapli gen kèk jou l pa tonbe. Men de twa grenn lapli t ap itil ou la, men el fig, non, menm jan l ap itil ou de twa grenn lapli a, jodi a l ap itil ou, men lè pa zonyon ap pare. Oh, lè zonyon ap pare, si l fè lapli, e kòmsi m ta di e manman m ki pral mouri. Woy! Paske m pral fè anpil pèt. Anpil pèt. Wi. Ok, Christella, monchè, mwen menm lè m vin kote w m pa santi m ka ale paske ou gon jan ou ban m bagay yo, ou ban m bagay yo san manke anyen. San manke. E si w gon konsèy w ap voye pou tout jèn k ap gade videyo a la e ki ta, ki swa ki ap travèse de moman difisil oubyen ki gen ti moso tè ki pa gen mwayen pou l travay li, kisa l t ap ye? Bon, konsèy mwen pou jèn ki ta anvi travay, ki gen tè k pa ka travay, e kès popilè bay anpil, e, kòman m ta itilize, Non, men ki mo m ta kounyela, men itilize? Kounyela, nou, m wè kote w prale, m wè ou vle bay, ou vle pale de prè, opòtinite. Men kounya, e si jèn sa kounya li pa nan anviwònman kote gen kès popilè, li yon lòt kote. Kounya n pale pou peyi a global, An nou pale yon fason ki jeneral pou tout jèn. Li gen dwa pa an Ayiti tou, li gen dwa aleksteryè. Men an nou pale jeneral, voye yon mo ankourajman pou jèn yo. Bon, tout jèn yo, m ap ankouraje nou travay, pa sèlman travay tè, gen lòt ke travay ki genyen, pa pote neglijans pou di mwen se yon filozòf, mwen pa pral sal men m. Konsa tou, nou menm jèn ki chita sou telefòn yo. Menm telefòn nan tou, dèfwa li konn bay kòb, men e pa kòb sa nou bezwen nan peyi a, paske si toutfwa nou tout te mete men nan pat la, chak moun te fè yon travay, ou fè travay ke ou ka fè, paske m fèk sot di w, e ou filozòf nan sa ou konnen. Li mèt se nan elvaj, li mèt se nan agrikilti, nan lòt, kèlkeswa aktivite ke ou genyen an, li mèt se biznis, depi ou envesti, w ap rantre kanmenm. Sa vle di pa neglije envesti jis pou nou avanse avèk peyi a, paske jan peyi a prale la, li prale tèt anba, se menm nou menm ki ladann lan ki fè l prale tèt anba. E mwen ta renmen nou tout mete men nou nan pat la pou nou avanse avèk peyi a, pou nou retire l nan sa l ye jounen jodi a. Oh, sa, mezanmi, men, Christella se yon bonm, se yon bonm, m ap rele l se yon bonm a retardement, paske Christella te pral lanse yon gwo mesaj. Christella va di ke se nou tout nèt ki konsène de eta peyi a. Wi. Se pa sèlman moun ki ak zam yo. Non, se pa sèlman moun ki ak zam yo. Ebyen, ou menm k ap gade videyo a, m ap di w ke pe enpòt kote ou ye, ou se Ayisyen, ou konsène nan sa k ap pase nan peyi a. An nou mete tèt nou ansanm pou nou wè kòman nou kapab retire peyi a, sove peyi a nan sa ke l ye jounen jodi a. Men, ou pale de elvaj tou, men èske ou fè elvaj? Wi. Oh, ou fè elvaj tou? Wi. Oh, ou pa pè bèf yo? Non, pa pè bèf yo. Zanmi entènot Christella Leroy, non sèlman l fè, li pratike agrikilti, kòm nou konnen agrikilti avèk elvaj se de aktivite ki makonnen ansanm. Yo makonnen. Yo makonnen ansanm paske lè moun nan fè jaden an, se swa lè l rekòlte jaden an, nan tè ke l te fè jaden an gen patiraj, li tou pase bèf li nan patiraj la. Christella Leroy kòm yon jèn fi, li fè elvaj, li pa pè bèf yo, li pa kite anyen pèdi, li se yon moun an reyalite ki konplè, ki yon moun ki bezwen anpil ankadreman, se sa k fè mwen menm pèsonèlman, fason ke m kapab se voye vwa Christella ale pi lwen pou plis moun kapab gade Christella, pou plis moun kapab wè Christella k ap travay, se meyè fason m santi m kapab ede l, se sa m gen m kapab fè pou li kòm èd, se sa m kapab rann li. Ou menm k ap gade videyo a, keseswa se nan yon kòmantè, keseswa se nan yon grenn pataj, yon grenn like, yon grenn apèl, yon grenn abòne, yon grenn apèl tou ou kapab bay Christella pou di l, jèn fi, mwen ankouraje w, kenbe la, sa sèlman sifi. Se yon gwo bagay li ye pou Christella Leroy. E Christella Leroy, anvan w ale, m panse ke gen moun ki pa t gade, ki pral gade videyo sa jodi a, ki pa t gade premye videyo ke w te fè avè nou an, ki gen dwa pa genyen kontak ou, men m espere ke w ap ba yo kontak ou. M espere w pral jwenn anpil moun rele w ki pral ankouraje w pa rapò a bèl jaden sa ke w deja gen la. W ap kite nimewo telefòn ou pou yo kapab rele w si yo bezwen rele w. 35 73 99 74. 35 73 99 74. WhatsApp. 36 09 10 66, apèl dirèk. Ok. Christella Leroy kite 2 nimewo telefòn, ou menm zanmi entènot ki gade, ki konprann enpòtans e sa Christella Leroy ap fè nan sosyete a, nan sosyete ayisyèn nan, m pap di sa sosyete kanperinwaz la, mwen di sosyete ayisyèn nan, paske lè yon moun aji la a nan Kanperen, li enfliyanse tout Ayiti. E poukwa pa li menm ale odela d'Ayiti, outremè. Paske lè w la ou fè yon bòn aksyon, se tout Ayisyen ki fyè de ou. Paske mwen menm pèsonèlman, Christella Leroy, mwen fyè de ou, mwen fyè le fè ke m gen yon Kanperinwaz ki kwè nan travay tè. Nou konnen deja ke Kanperen, se ki sa, di sa l di a. Lè nou di Kanperen, nou di sa l ye a. Nan travay tè, nou konnen Kanperen, li pa bay okenn lòt kote legen. Nou kenbe di an. Nou toujou kenbe yo nan gòj. Nou kenbe yo nan gòj. Nou pa bliye. Nou pa prale san nou pa di yon gwo remèsiman ak chak grenn moun ki toujou pran le swen ki ban nou yon kòmantè, yon like, ki toujou pran le swen ki ban nou yon like, yon moun tou ki toujou gade videyo nou yo, e ki se swa ki pa pataje, ki pa kòmante, ki pa like, ki pa... Men nou konnen ke w renmen nou, petèt se ka gon pwoblèm tan, nou tout nou remèsye w, nou di w mèsi, e le fè ke w sèlman gade nou, e mèsi tou si w pataje pou nou, mèsi tou si w like, mèsi sitou a moun ki kòmante yo, paske trè souvan kòmantè yo enpòtan anpil pou nou, paske ou kapab voye yon grenn kòmantè pou nou, E lè w voye grenn kòmantè a pou mwen, m pa kenbe l pou kont mwen. Mwen pataje l ak Christella Leroy, mwen fè videyo avè l la, epi mwen gen dwa di l, Christella Leroy, gen yon fanatik ki di si w te fè tèl bagay, tèl bagay nan jaden w lan, l t ap pi bon. Se vre se kòmante w kòmante mwen menm, ou kòmante videyo pa m nan, men mwen pa kenbe kòmantè a pou mwen, mwen voye kòmantè a bay Christella Leroy pou l kapab konn sa pou l fè nan jaden an. Ebyen, pa bliye, pa neglije fè sa, toujou kòmante. E la nou tou pre, nou rive nan pepinyè Christella Leroy. Nou wè w gen yon ti jan ye Christella, sa k pase? Bon, ou konnen, mwen te gen yon ti malalèz, mwen te gen yon vant fè mal ki t ap panike m, mwen oblije pa t gen tan pou li, e papa m ki te pou ede m, papa m li menm li gen lòt aktivite li t ap regle, li pa t gen chans gentan rive sou li. Bon, m panse nan semèn nan, m ap gentan regle tout sa, se mwen kòmanse deja. Wi, li pa grav, paske mwen bout anba fèt deja. Wi. Ok, sa se pepinyè zonyon. Wi, pepinyè zonyon. Hey! Ou genlè kwè nan zonyon, Christella? Kwè ladan, paske gen anpil moun kounye a se pwawo yo simen. Lè yo simen anpil pwawo, mwen menm mwen kouri dèyè zonyon. E de menm tou, lè yo simen anpil zonyon, mwen plante pwawo. Ok, sa se yon teknik Christella Leroy ban nou, paske Christella Leroy panse ke la, depi mache a chaje avèk po a, Po a gen pou l gen chans pou l pa tèlman vann, se zonyon k pral vann lè sa. Wi, zonyon k pral vann. Ooh, ou menm k ap gad videyo a, ankò yon lòt fwa, pa neglije voye yon kòmantè, pa neglije bay Christella yon apèl, mezanmi, pou ankouraje l. Jèn fi sa, finalman, e mete chapo ba devan non l. E Christella Leroy, nou rive nan moman ke nou pral oblije ale. M santi m te ka rete la avè w nèt, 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 tout rès jounen an, men ou konnen. Nou pap ka rete nèt paske fòk nou kite w ale tou paske gen lòt aktivite ke w antreprann. E nou pral ale, nou gen yon bagay ke nou mande w silvouplè, pa ale san w pa abòne avèk chanèl la, kòmante, like, pataje videyo nou yo pou plis moun kapab wè yo. E nou pa prale tou pou nou pa voye yon gwo kout chapo pou sitwayen sa a, li rele Ebal Kouachi ki tou ki se yon fanatik malad chanèl Andy le Patriote. Alò chapo ba pou ou frè m, m espere ke n ap rekwaze ankò nan yon lòt videyo. Se te zanmi w Andy le Patriote. Mwen renmen nou tout e m ap toujou renmen nou, kit se moun ki gade videyo yo premye fwa, kit se moun ki abitye gade videyo nou yo, mwen gen menm lanmou an pou nou tout. Ciao. Ayiti yon peyi esansyèlman agrikòl. Malerezman, aktivite sa ki trete an paran pov. Nou ap fè l yon fason akayik. Yon peyi pa kapab siviv konsa. Nou pa kapab sipòte imilyasyon achte tout bagay nou bezwen nan peyi etranje. De ce fait, Ayiti se pou mwen, se pou ou, se pou nou tout. Ayiti pa pou, pa, se peyi pa nou tout li ye. An nou mete men nou ansanm pou nou goumen, pou nou wè kòman n kapab retire Ayiti nan tou ke l ye a, nan move pa ke l ap fè fas jounen jodi a. Nou tout se Ayisyen, nou tout nou konsène. Ap kite w avèk lide ke chak grenn Ayisyen ki gade videyo sa va pran konsyans de eta peyi a e va mete men pou amelyore sitiyasyon kap chak grenn Ayisyen. Nou te kontan sèvi w. Nou espere w ap abòne avèk chanèl la, kòmante, like, pataje pou plis videyo. Se konsa w kapab plis ankouraje travay la. Mèsi.